ap rive m ui la. Ah, nèg sa yo pa nan rans non, nèg sa yo pa trip. Nenpòt jan w parèt, nenpòt jan w rive, y ap pran w, y ap rache w. Hello hello mes amours byenvini ankò sou tèt chanèl Keyla zen sou zen an kwen devin sou tèt chanèl sa li pa lòt ke Keyla zen sou zen k antre lakay nou ebyen nou pap kanpe nap rantre nan ti tèt zen an kote ke 19 novanm 2024 la lapolis entèsepte yon gwo kamyon ki chaje gason ki tap moute nan komin Petyonvil pou al bay komin nan pwoblèm nap fè w konnen plak kamyon sa ki se Z A 39 147. Kote ke lè nèg sa yo t al pantan sou lapolis, gen anpil ladan yo ki te gentan lage pye yo epapiye nan tout zòn nan. E ke nan moman n ap pale la, gentan gen 23 nan nèg sa yo ki al bay blag avèk bawon. E popilasyon an met ansanm a lapolis kontinye ap chache yo nan tout zòn Boudon, Jivèna, Petyonvil, tout zòn ki mennen kote nèg sa yo ka epapiye. E ke nou gen kèk imaj, nou pap ka ba ou wè yo byen. Ou konnen YouTube bay pwoblèm pou videyo ki gen san, nap mete on bagay sou yo men nap fè w viv avèk anpil pridans tout sa kap pase nan moman nap pale avè w la. Fanmi m yo, sa nap rive m ui la. Ah, nèg sa yo pa nan rans non, nèg sa yo pa trip. Nenpòt jan w parèt, nenpòt jan w rive, y ap pran w, y ap rache w. Bon, m ta konseye nenpòt moun ki ta gen ide, ta fè wout Kanapevè, jis pou yo ta retire panse sa nan tèt yo, pou yo ta retire ide sa. Men, m panse, vrèman, nou nan yon sitiyasyon ki pa bon, men, pito n pran yon lòt chemen. Kanapevè, retire panse sa yo nan tèt nou. Tanpri silvouplè frè m yo. Kaka. Bann ti chawony. Depi nou moute Petyonvil nou vin mouri chawony. Gyèt manman nou. Bann chawony. Petyonvil pa gen rans. Se anba lavil pou nou fè l. Gyèt manman. Men misye pa blese! Misye pa blese! Misye pa blese! Li pa blese! Misye pa blese! Ti vòlè yo kraze zam nan wi. Yo pa kite n ba yo bra non. Sa bèl ou menm, sa bèl. Sa bèl.